Gen yon pakèt nèg nou wè ki fou nan lari a, son dal nèg k ap mache fè pitit epi yo p ap okipe yo. Poukisa? Pifò papa yo, son dal sanzave yo ye, chita bwè kleren, gaspiye lajan nan dèyè lòt fanm epi manman pitit yo ap pase mizè. Konsa vòlè sa yo ye, depi timoun nan fin fèt yo lage l sou kont manman l. Yo pa bezwen konn si l manje, se si l vle al lekòl, zafè gade l si l malad li mèt mouri yo p ap vin nan antèman l. Nèg sa yo bay fanm valè tout tan fanm nan poko gwòs. Imedyatman fanm nan di yo l ansent, si yo te Pòtoprens, yo gentan pran machin y al ateri jis Wanament. Se grav wi. Gen fanm ki p ap kite nou konsa non mesye, yo ta pito peye chimè vin lage kout manchèt nan rèl do nou, flanke nou kout mato bò tèt epi rache boul grenn nou a sizo. Sa misye gen la maten an? Depi fanm nan se levanjil li ye, se bib li l rale, chak midi ta pran l ap li 4 sòm diferan, li pran wout montay pou li, l al fè 7 jou Jeriko nan dèyè malandren. Sa w tande a, w tounen kannannan, ou bliye kiyès ki manman w, ou bliye kijan w rele, tout jounen w ap dyare epi fòk dèyè w ap vire lanvè. Depi fanm nan se nan dyab li l kwè, li devan ti sentàn li lontan, l ap limen balèn, l ap jete dlo, l ap resite priyè, epi l ap fè gwo ekspedisyon nan dèyè vagabon. An, ebyen w ap gentan konnen, rete w rete w w ap pale pou kont ou, nan mwens ke 2 jou, w gentan pran lari a toutouni, w ap manje fatra epi w ap dòmi nan poubèl. Baba!